Because most of the people that are on food stamps aren't even from this country. 45% of Afghanistan immigrants are on food stamps. 42% of Somali immigrants, 34% of every immigrant from Iraq, 23% of Haitians, 59% of all illegal aliens are collecting food stamps. Avan m esplike w poukisa mwen ouvri avèk ti pati sa de food stamp lan, mwen vle di nou ke nou fèk kòmanse sezon asirans lan. E pandan m ap pale avèk de twa kliyan ayisyen, y ap esplike m jan pyès yo pral ekspire, and yo pa konnen si y ap renouvle kat travay yo avèk TPS lan. So kounye a m mande yo, e si Trump mande bay peyi an, kisa y ap fè? And pa gen youn nan yo ki te gen okenn ide, oubyen yo pa t menm gen okenn plan de sa yo t ap fè. And sa se yon bagay ki te fè m yon jan sezi, paske si n ap wè jan administrasyon sa ap devlope, yo vrèman moutre w ke yo pa nan jwèt avèk moun, and genlè m pa menm kwè yo care si yo kraze tout peyi de Etazini an. So, m ka petèt gen de twa sijesyon, men m ap di l avan m fin pale de sijè food stamp lan. Rezon ke m te ouvri videyo a avèk videyo food stamp lan, se paske sa y ap eseye fè, si nou pa konn tande pale de chèn Newsmax lan, m ap mete l sou ekran an pou nou, se yon chèn ki gen plis de 2 milyon moun k ap swiv li. And sa se yon chèn ki vrèman fè tèt moun k ap sipòte Trump yo. Se la anpil moun, and vrèman sa k rive, se ke gen anpil blan nan Etazini, menm jan w ap soufri anba lavi an, lavi chè pou ou, lavi chè pou yo. Yo dezespere, yo pa gen anpil konfyans nan tèt yo, so yo atache tèt yo avèk yon chèn tankou sa, paske l pi fasil pou yo rayi yon lòt moun, olye pou yo ta di ke se Leta k ap fè yo yon tò, oubyen yo pa bay ase de efò nan lavi an. And sa chèn sa yo fè, se ke yo pwograme moun yo pou yo ka aksepte abi nan men Leta. So kounye a lè w wè yo pran Ayisyen avèk moun Afghan, moun nan lòt peyi sa yo, y ap moutre kòm fas pwoblèm food stamp lan, sa l fè l pi fasil pou Leta isit pa bay tout moun food stamp, paske y ap di yo se imigran ki ap itilize food stamp. Kote tout moun konnen se pa vre, paske sa y ap vrèman di nan videyo an se ke 25 pousan nan Ayisyen ki la ap itilize food stamp. Men, te m mande w, si yon moun ba w 25 pousan nan 100 dola, oubyen 35 pousan nan 10 000 dola, kiyès ki plis kòb? 35 pousan an. So sa y ap fè, paske anpil Ameriken, yo li nan nivo sizyèm grade, m pa konn kisa sa ye an kreyòl, yo pa menm konnen kijan pou yo byen analize nimewo sa yo. So jan yo tande l nan zòrèy pa yo, se ke 25 pousan tout moun sou food stamp se Ayisyen. So kounye a, y ap mete Ayisyen avèk moun nan lòt peyi kòm fas pwoblèm nan. Sa vle di, lè yo kòmanse depòte Ayisyen avèk moun nan lòt peyi sa yo, l ap trè fasil pou tout lòt moun aksepte yo paske y ap deja wè nou kòm on pèp pwoblèm. So sa m ta di, avèk gen de twa moun y ap depòte, m sorry pou yo, m pa vrèman panse se on bon bagay, men fò nou kòmanse wè Etazini ki devan nou an. Blan ki nan peyi isit lan, fò yo travay de travay. Gen de fwa yo gen de travay lan, nan wikenn y ap fè Uber. So, ou wè se on peyi kote yo pa care. Oligak yo, si yo te ka pran dènye souf ou, yo t ap vin pran l nan lopital lan pou yo pran l. So, sa pou nou wè, se ke tout moun ki Ayiti ki panse Etazini se fiti yo, oubyen moun ki isit ki panse yo ka fè tout lavi yo la, si ke ou pa yon moun ki prè pou goumen nan lavi sa a, ou pa yon moun ki ka nan konpetisyon avèk wobo, avèk teknoloji, avèk entelijans atifisyèl, fò w vrèman kòmanse di, kèt, èske m ka pare kabann mwen la nan Etazini, oubyen èske fò m jete kò mwen pou m retounen Ayiti? And pwoblèm Ayiti vrèman genyen an, anpil moun panse se oligak, anpil moun panse se moun ki nan dwàn, se koripsyon. Pwoblèm Ayiti vrèman genyen an, se ke ase de Ayisyen pa vrèman panse ke yo menm pèsonèlman enpòtan. On lòt bagay tou, yo pa gen ase de bon karaktè. M pa di ke yo gen move karaktè, yo jis pa deside gen bon karaktè. Gen yon diferans. Lè w deside yo gen bon karaktè, sa vle di w ap eseye fè yon jan pou w ka sèvi, pou w ka patisipe nan chanjman an. Men si w fè tout lavi w, w ap fè politik, w ap priye, ou fè kòmsi w pa konprann sa k ap fèt, tout bagay pa nan men w, ou pa pran kòmann de sa w ka fè nan lavi an, se nan yon sòt, nan yon jan ou se yon akonplis paske ou aksepte tò yo. So, next time w ap pale avèk yon moun Ayiti, oubyen ou Ayiti, and yon moun ap di w, ah, nèg nan dwàn yo, se pa de dezòd yo fè non, men m konn koresponn avèk yo, ou vin akonplis nan krim y ap fè lòt moun. So sa pou n wè, se menm jan nou ta renmen pou yo ta trete w. pou yo pa fè koripsyon avè w, pou yo pa pran avantaj de ou, se menm jan pou yo ta fè l avèk tout moun. Se pa aksepte ke ou menm ou ka pase e lòt moun pa ka pase. Se pou rezon sa a peyi an pa fonksyone. Pa gen okenn lòd. Se jis lòd depann sou kiyès ou ye. So jan m di w, non pa m se Steve Isidore, m ap met tout videyo an pou w ka obsève videyo food stamp lan nan fen videyo sa a. M ap ankouraje w abòne a chèn nan, pataje l avèk yon zanmi ak yon fanmi, peze bouton like lan, a la fwa pwochèn, mèsi. There are 42 million people in this country that need food stamps on a weekly basis. And we're saying people deliberately instead of Americans because most of the people that are on food stamps aren't even from this country. 45% of Afghanistan immigrants are on food stamps. 42% of Somali immigrants, 34% of every immigrant from Iraq, 23% of Haitians, 59% of all illegal aliens are collecting food stamps, meaning that most of the people getting food stamps from the U.S. government and the U.S. taxpayer are not even Americans. Think about that.